September we met. Bonjou, bonswa, sa va depann de lè w ap gade videyo a. Non pa m se Enrique. Jodi a mwen vin avèk yon nouvo videyo pou ou. Mwen kwè ke videyo sa fè w plezi anpil, anpil, anpil. E m ap voye yon gwo kout salitasyon pou tout nouvo abòne m yo e ansyen m yo tou. M konnen ke nou p ap janm lage m, se pou nou m ap travay. Jodi a mwen vin avèk yon ti videyo pou nou ki trè, trè, trè senp, k ap itil ou, menm lè l p ap itil ou, menm lè w pa malad, mwen kwè ke ou gen yon fanmi w, yon zanmi w ki ka malad. Avèk sa m pral, avèk ti resèt sa la mwen pral fè a la, mwen kwè ke ou ka trete nenpòt 10 000 moun ki genyen tous. Tout moun konnen lè yon moun ki gen, lè yon moun gen tous, se yon bagay ki nwi moun nan, lè moun ap plede touse, l ap touse nan figi moun, l ap touse nenpòt pasi pala, li pa fè l byen, zye l wouj, tout sa yo se yon bagay ki pa nòmal. Ou wè sa m di w la? Resèt sa a, se m pote zonyon pou ou, nenpòt kote ou ye ou pa ka pa jwenn zonyon. Epi nou genyen sik. De pwodui sa yo senpleman, w ap melanje yo, epi li pral ba ou yon siwo. Siwo sa a, se li menm ki pral pèmèt, ki pral koupe tous lan ou gen sou ou a. Gen moun ki fè nenpòt 20 an, 10 an, yo toujou gon tous sou estomak yo, toujou ap touse, men yo pa janm jwenn yon solisyon pou tous la. Jounen jodi a, m vin avèk yon videyo pou ou, mwen kwè ke videyo sa, ou mèt pataje l atravè lemond pou moun ki pa geri sou chanèl sa, ou pa bezwen swiv ankò avèk videyo sa. Paske siwo sa, se yon siwo k ap fè mirak toupatou dan lemond. Pa gen moun ki pa bwè siwo sa ou gade m pral prepare a la. Wè. Nou p ap pèdi anpil tan, m pral montre nou kòman pou nou prepare, pou nou prepare medikaman malè sa, mwen kwè ke nou p ap pèdi sa. Si toutfwa ou potko abòne, mwen konseye w abòne, ou p ap pèdi sa. M konseye w fè pami de fanmi sa, rantre nan fanmi sa, ou p ap pèdi sa. Paske se chak jou nou menm nou mete yon nouvo videyo sou chanèl la. Si toutfwa ou se yon nouvo abòne, kite kòmantè pou nou, di m ki kote w ap swiv nou, nan ki peyi ou ye. N ap voye big up pou ou, n ap salye w. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, bay videyo a like e pataje videyo a. E konseye yon fanmi w, yon zanmi w vin swiv nou sou chanèl sa a paske ou p ap pèdi sa. Nou p ap pèdi anpil, nou pral antre nan anndan videyo a pou montre w kòman nou prepare siwo sa a ki pral pèmèt pou geri fanmi w, zanmi w, tati, frè, kouzin, matant. Premye sa w fè, ou byen lave veso w, ou byen lave zonyon w, tout sa w prepare pou siwo sa, fòk li pwòp, paske se anndan w siwo a prale. Tout sa ou pral sèvi pou fè siwo a, fòk ou byen lave yo, yo byen pwòp, paske se yon medikaman ou pral fè, se bwè ou pral bwè l. Ou byen lave zonyon, ou byen lave veso ou pral mete siwo a, ou byen lave kouto, kiyè, ou byen lave tout bagay. Epi, ou pran kouto, ou pral koupe zonyon an pou fè siwo a. Nou p ap bezwen pou nou itilize yon zonyon an ke, pran moso senpleman. Moso sifi. Ou pa bezwen pran yon zonyon an ke, an ke pou fè sa w fè a. Wè li? Wè jan m rache zonyon an? Byen rache zonyon an. Paske moun ki genyen tous, wè gen de tous ou genyen, li vin ba w bwonch, li vin fè w ap bay de seri de rim nan figi moun, ou konn wont menm. Paske lasante se pi gwo bagay la ye. Depi w pa genyen sante, konnen ou p ap viv. Mwen menm se sa k fè m toujou al fè de rechèch pou m pote ti medikaman sa yo pou nou. Depi yon moun w ap swiv Enrique, ou pa ka malad, paske se pou nou m ap travay mwen menm. Se pou nou m ap travay, se sa k fè m toujou ale fè de rechèch pou m pote gerizon lakay nou. Wè li? Byen rache zonyon an. Paske siwo sa, ou wè son siwo? Kote ou fin pran nan, ou kòmanse bwè l la. Tous lan, se mawon l ap mawon, se kache l ap kache, kache pou l kache. Epi apre inèdtan pou tous sa mawon, pou l pa egziste, pou l pa janm egziste ankò, wi. Egzistans sa ap fini, wi. Apati de jodi an, depi ou fin bwè siwo sa, ou pa trete, rele m, di w ap dezabòne sou chanèl Enrique Debès lan, paske videyo l ap fè yo, se fake videyo, m pa geri. M konseye w, apati ou fin, apre ou fin fè ou fin fè siwo sa, ou bwè l, ou pa geri, ou mèt rele m, rele m, rele m. M ap kite nimewo telefòn mwen, m ap anba kòmantè videyo sa pou rele m pou di ke si ou pa geri. Wè li, ou fin byen rache zonyon an, epi ou pral mete yon ti sik wouj ladan l ki pral pèmèt pou zonyon an rann. Tout moun konnen kisa zonyon fè. Zonyon, se, wè, sa w ap gade a la, anpil tretman atravè lemond. Zonyon sa w ap gade a la, li gen anpil, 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 anpil vitamin ladan. Li bon, li fè anpil, anpil tretman sa w ap gade a la. Li bon pou cheve, pou kè, pou nèg ki pa djanm, pou fi, anpil, anpil, anpil. Videyo yo ap vini, m ap travay pou nou. Nou konnen m pa ka fè tout videyo mete sou chanèl la, men m ap travay pou nou, se chak jou m ap mete yon nouvo videyo pou nou. Wè li, ki yo toujou byen pwòp. Wè li, sik wouj. Tout sa w ap fè, fè li pwòp, pwòp, pwòp. Wè li? Wè li? Mete yon kiyè. Bouche sik ou. Tout sa w ap fè, fè li pwòp, paske se anndan w siwo a prale. Wè li? Ou melanje sik lan ansanm avèk zonyon an. Talè w pral wè l kòmanse ap rann. Wè li, lè w fin mete l sou li, epi w ap jwe l ansanm avè l. W ap jwe li ansanm avè l. Lè sik lan jwenn avèk zonyon an, tout moun konnen lè w ap netwaye zonyon, kisa l fè zye w. M pa bezwen di w ankò kisa m ap pran la. Pou nou, e pou nou m ap fè, paske mwen menm se pou fanatik mwen m ap travay. Wè li? Èske w wè kòman sik lan kòmanse ap disparèt? Depi w wè l kòmanse ap disparèt, sa vle di se dlo l ap rann, li pral kòmanse rann dlo pou jwenn siwo a ladan l. Wè li? Wè li? Èske w wè? Lè ke w mete yon premye kiyè sik ladan l, ou wè premye kiyè sik ou mete an, ou wè li ale, ou mete yon dezyèm ladan l pou w ka jwenn, pou siwo a ka, pou zonyon an ka rann pi rapid. Wè li? Premye kiyè a gentan ale. Wè kòman l vin soti? Èske w wè li? Kote sik m te mete an? Li disparèt. Kounye a la m pral mete yon dezyèm kiyè sik wouj. Tout sa w fè, fè li pwòp. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. Pataje videyo yo. Envite yon fanmi w, yon zanmi w vin swiv chanèl sa paske nou bay gerizon nou menm. Videyo nou fè, se gerizon nou pote. Wè li? Mete yon dezyèm kiyè. Ou te mèt fin fè siwo sa. Lè l fin byen rann, ou bwè siwo a. Lè w fin bwè siwo sa, apre lè w fin bwè li, ou retounen mete sik sou li ankò. Ou ka fin bwè l kounya la. Ou ka fin bwè li la avan ou dòmi. Avan w dòmi, ou mete sik nan zonyon an pou l rann ji ba ou. Epi demen maten, leve ou leve, ou bwose. Lè w fin bwose, apre sa, ou manje yon bagay. Lè w fin manje, ou pran siwo sa, ou bwè li. Epi lè l desann nan estonmak lan, li fè lavman an. Li fè lavman an, epi li retire tout sa k ap ba ou pwoblèm nan estonmak lan. Epi ou geri. Epi lè w fin geri, ou ale anba chanèl Enrique The la. Ou di Enrique The Best mwen geri. Mèsi. M pote kèlke lòt zanmi pou ou ki pou abòne ansanm avèk chanèl ou. Se sa. M ap santi m fyè. M ap di w mèsi. E lè sa ou p ap pèdi sa. E lè ke ou fè sa, epi m konnen, m al konfime, m wè se vre. Epi mwen menm, m fè kè w kontan tou. M fè kè w kontan. M mete kat sou telefòn ou, m fè kè w kontan paske si ke w geri, ou pote kèlke moun vin swiv mwen sou chanèl la, ou fè kè m kontan, m fè kè w kontan tou. Pa bliye ke Enrique The Best, l ap viv Etazini, paske si ke w ap swiv yon moun, fò w konn kote l ap viv, kisa l ap fè nan vi an, ak kiyès l ap viv, konbyen pitit li genyen, paske se mwen, se pou nou m ap travay, fò n konn kiyès mwen ye, wè li, èske w wè siwo a? Men li. Wè li? Èske w wè li? Men siwo a. Wè li? Li soti kòrèkteman. Men li. Men li. Wè li? Èske w wè li? Wè li? Men li. Ay siwo a. Li kòmanse ap rann. Wè li? Wè li? Ou menm ou toujou ap jwe l konsa. Ou byen kraze li. Epi ji an, ou fè zonyon an rann. Lè l fin byen rann, epi ou pran siwo sa w ap gade a la, ou bwè l. Lè w fin bwè l, ou di tous, gade, chache yon kote mete dèyè w tande. Ban m lapè m. Ban m tan pou m al jwe avèk mennaj mwen, avèk ti boubout mwen. Lè m rive bò kot ti boubout mwen, m ap gade, apati de jodi a, koupe m sa. M pa nan tous ankò. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl lan. Kite like pou nou sou videyo yo. Envite yon fanmi w, yon zanmi w abòne ansanm avèk chanèl la. Se pou nou m ap travay. Se zanmi nou Enrique Dimanche ki te antre lakay nou. M ap di w mèsi anpil dèske ou abòne, ou chwazi fè fanmi an. Babay, n a wè ankò pou yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil. Tchaw tchaw, pa bliye abòne, kite like. Mèsi, babay. Yon gran bizou pou nou. Tchaw tchaw.